Madam, mesye, bonjou, bonswa e osi byenveni sou chanèl nou an ki se Max Variété. Jodi a nou pote pou ou yon nouvo videyo. Avan nou kòmanse, n ap mande w pou kapab abòne avèk chanèl la pandan w ap swiv etap sa yo. Kou pale a Pierre Ronel, se vandredi an yo jwenn kò Nancy Dorléan ak Sébastien Petit ki mouri kankannen nan komin Taba. 2 jèn dansè sa yo te disparèt madi pase a alòske yo t ap sòti nan yon repetisyon ak atis Misty Jean, Misty Jean pou yon konsè an dirèk ki ta pral fèt e ke li anonse sou paj li ki repòte. Pwòch viktim yo te alète opinyon piblik sou disparisyon 2 jèn sa yo anvan yo te vin jwenn kò yo kankannen vandredi an. Toutfwa, poko genyen twòp detay sou vrè sikonstans dram sa a. N ap pral envite w koute Neissa Saint Louis ki se ti sè Nancy Dorléan ki li menm te pale nan mikwo Michel Joseph. Se te vandredi an e aprè n a vini avèk yon antouka yon lòt dansez ki li menm te nan repetisyon sa ki te fèt jou madi an e pou nou kapab genyen antouka temwanyaj li e aprè n a genyen pou nou pale ak komisè gouvènman sou tou 2 dram sa yo. Dram sa ki gen rapò ak 2 jèn yo e dram kote anplwaye kad BRH lan ak tout madanm ni mouri nan zòn Dèlma 75. Se te yon jou madi, sè m nan leve depi a 7 è. Mezanmi l yo t ap pase pran l blòk 8 è, yo t ap pran machin bò stad pou y al nan levil. Li rele Sebastien ki se bon zanmi l, li pa jwenn li. Epi lè m leve, m di o, e ou poko ale? Li di wi. Li di m poko manje non sis. Li di a m te gon zanmi m ki te fè m kado yon chokola. Epi l al chofe chokola a. Nan 8 è ap balanse nan 9 è, gon demwazèl ki rele Anaïka ki rele l nan telefòn ki di l m devan an wi. Epi li sòti, li di avan m kanpe devan epi m pa wè w. Epi m di o moun yo vini? Li di wi. Kounye a m di eben kot Babas? Li di Babas deyò a. Epi li sòti, anvan yo ale, toulè twa ap bay blag deyò a, y ap tri bagay sa yo. Epi lè l ale, li ban m akolad. M di ebyen oke. Kounye a m antre. Nan madi, nan menm jou an, m ap tann apèl, anyen pa pase. Yo te voye nimewo Misty Jean ban mwen. M rele l, telefòn sone, sone, li pa janm pran. M ekri l pa WhatsApp, jiska nojou, li pa janm li mesaj mwen. E finalman, kisa nou gen kòm nouvèl? Yo t al dcpj, y al fè rechèch, y al Taba, lè yo rive Taba, yo mennen kote sè m nan te ye. Yo boule l, anvan yo boule l, yo tiye l. Donk nou jwenn sè ou a ki mouri e ki brile? Wi, ansanm avèk bon zanmi l, Sebastien. Donk se yo 2 ki te soti ansanm e se yo toulè 2? Yo 4. Yo 4 ki te soti? Ya. 2 antre, 2 bon zanmi antre, 2 bon zanmi mouri. E kisa nou jwenn kòm eksplikasyon? Ki kote yo jwenn yo mouri? E. Matant mwen di, anvan mwen, nou t al Petyonvil, gon moun, gon komisè ki di, voye medam sa yo Taba. Paske yo di yo jwenn 2 ti jèn boule Taba, fò y al gade si e pa yo menm. Lè matant mwen soti dcpj, yo monte Taba. Non, anvan yo monte Taba, yo pase kot Misty Jean. Misty Jean di, 2 mesye dam sa yo te mande wilib vrèman, yo te lage yo bò plas Sen Pyè. Men sa m ap imajine lè m te monte an, si Levilat tou prè bò plas Sen Pyè, m pa kwè ke sè m nan pa ase enbesil, li pa ase sòt, li pa ase idyòt pou l mande Misty Jean lage l bò plas Sen Pyè. Donk la nou jwenn kò tou 2 moun yo e se kisa swit la ye? Non, nou pa t jwenn kò a Taba non, men yo te voye nou al gade kibò yo te ye, kote yo te boule. Yo gentan fin boule l, yo antere l Kazo. Se dwèt li, matant mwen yo wè, ki idantifye ke se li menm. Donk, sa vle di ke menm moun ki brile kò a, se menm moun sa yo ki antere l oubyen kiyès ki antere l? Bon, nou pa konnen, jiska mentnan nou poko konnen. Donk nou deja fè de demach oprè de la jistis, lapolis, kisa nou fè kòm demach? Nou fè sa deja. Raple nou kiyès sè w la te ye ankò? Nancy se te yon dansez. Mwen menm tou m se yon dansez. Men nou pa danse nan menm gwoup. Donk se kòman w ap viv disparisyon sa e ki si chokant e nan yon sikonstans konsa? Pa konnen. Paske avè l m alèz nan kay la. Depi l pa wè m leve, li ki vin leve m nan kabann mwen. Papa m pa isi. Depi papa m voye kòb pou mwen, toujou di sis, men non, kenbe nan men w. Lè l sot nan repetisyon, li di sis m grangou wi. M di e vre. N achte manje nou manje ansanm. Vwala temwanyaj touchan yon pwòch yonn nan viktim yo sou krim sa ki choke kominote kiltirèl la. N ap gen pou nou vini toutalè ak divès reyaksyon jiska reyaksyon Premye Minis Joseph Jouthe sou krim sa. E koulye a Guerrier nou pral rejwenn Anaïka ki se yon dansez ki te nan gwoup lan tou e ki te prezan lè repetisyon an, donk pou lòt enfòmasyon konsènan dram sa ki rive wikenn nan kote yo jwenn kò 2 jèn dansez sa yo, dansè e dansez se 2, yon gason, yon fi, donk apre yo te fin patisipe nan repetisyon sa ou sot koute pwòch yonn nan yo t ap dekri pou nou e koulye a nou pral pale ak Anaïka ki se yon lòt dansez. Wi, yon lòt dansez ki li menm te fè pati de, anfèt se 4 zanmi sa yo w ap tande nan deklarasyon an. Sè viktim nan di genyen 2 zanmi ki rantre, 2 zanmi, 2 bon zanmi mouri. Donk se konsa li di li. Anaïka, bonjou. Bonjou, bonjou. Wi. Mwen salye tout oditè k ap tande m la, mwen se Anaïka. Ou se Anaïka, ou se yon dansez e ou te nan repetisyon sa a ki te fèt Le Villate mardi. Wi, wi. Ok. E sa ki pase? Kisa w konnen de ensidan sa a? Kouman sa te ye sòti Le Villate rive plas Bwaye kote yo di Misty Jean te bay woulib a 2 mesye dam yo ki pa la swit ta pral disparèt. Kisa w konnen? Kisa w ka pataje ak nou kòm enfòmasyon? Ok. Bon, okòmansman, se te Sebastien ki te rele m, envite m pou m te ka jwenn gig sa. Lè li rele m, li di m ke nou pral danse a Misty Jean, bagay sa yo. E alafen, li di m, Misty Jean di, èske n ap ka vin nan repetisyon nan madi a 10 è? Men li di ke nou ka vini pi bonè paske l ap gentan anlè a. Kounye a timoun yo antann yo, yo di y ap deplase vè 8 è edmi pou yo ka rive bonè anlè a. Vrèman vre, mwen menm avèk yon lòt jenòm ki rele Cupidon, nou desann bò stad, epi nou vin jwenn Sebastien, epi Sisi vin sòti lakay li. Donk nou fin rankontre devan lakay Sisi, nou pran machin, nou monte Levila. Lè nou rive, e mesye Jean potko rive, nou chita, manje, pale, e tralala. E answit, lè mesye Jean vini, Sebastien prezante nou, li di ke men e dansè ki pral danse avè l yo, paske se Sebastien ki konn pale ansanm avèk yo. Mwen, mwen pa gen rapò a mesye Jean. Vrèman vre, jan sa dewoule, nou repete, tralala. Repetisyon fini a 3 zè. Lè fini, mesye Jean vin pale ansanm avè nou. Apre sa, li di ke li pral dèyè yon bagay e Dèlma pou Sony an. Li di enben l ap tou desann avèk nou e l ap tou depoze nou. Vrèman vre. Talè, toutalè, Anaïka, kiyès ki di ki pral Dèlma a, ki pral chèche mwen an? E Misty Jean. Ok. Vrèman vre, nou monte machin li an, li fè wout Dèlma, desann, l al chèche bagay li an. Lè l rive, e nan zòn Dèlma 2000, li di ke li p ap kontinye paske l pa fè wout anba. Li vire nan Dèlma 31 an, li kanpe devan Kokoye restoran. Mwen menm, mwen desann, m te chita devan machin nan. Bon, lòt dansè a desann, epi mwen wè Sisi aprè mwen, ki se Nancy. Epi m panse se pase dèyè l, paske nou se anba lavil nou rete. Epi Sisi di lòt dansè a, m ap vini wi, m ap monte Petyonvil avèk Baba. Epi mwen menm avèk lòt dansè a te voye n al pran machin pou n ale Pòtay, epi machin nan ale. Dès lors, mwen pa gen okenn nouvèl ankò. Donk sa vle di yo desann Dèlma 31, yo di yo pral Petyonvil, men yo te Petyonvil, poukisa yo te oblije desann Dèlma 31 pandan ke yo te bezwen Petyonvil? Bon, m pa ka di anyen, paske mwen pa pwòch timoun sa yo vrèman. Donk, m panse ke yo te gentan konn kisa yo ta pral fè. Genlè yo desann Dèlma paske yo te vle desann a Misik. Men apre sa, m pa konn anyen. Okontrè, m pa t konnen si yo ta pral Petyonvil. Ok. Men nou tou lè 4 la, nou se zanmi? Wi, wi, ann di. Nou zanmi, men nou pa zanmi pwòch. Ok. Donk, se pa yon gwoup ke nou ye? Wi, nou nan menm gwoup. Nou nan menm gwoup. Nan menm gwoup. Ki jwenn nan, se Sebastien ki jwenn li andeyò de gwoup la. Donk, sa vle di, ou menm ki, kòman ou konprann sa ki pase a? Bon, mwen menm, franchman, mwen pa konprann anyen. Paske nan mèkredi pou fè jounen m ap eseye rele Sisi a Sebastien, mwen pa janm jwenn yo. E m te gentan enkyetan poutèt sa. Men se nan aprè nan lasware nèt, mennaj mwen vini epi li vin mande m pou Sisi, paske konnen se yo konn vin repete lakay mwen. Donk mwen di ke mwen pa wè Sisi depi madi, mwen sot nan repetisyon an. E, men Sisi avèk Sebastien, se bon zanmi yo, yo pa gen lòt relasyon? Bon zanmi yo ye, bon zanmi. Si yo gen lòt relasyon, mwen pa konnen. Ok. Pierre Renel. Wè, nou pral pale, nou, men. Ke, men koulye an, ou menm aprè sa k pase an la, kisa, ou pale avèk Miss Ti Jean, pa egzanp? Non. Non, m pa pale ak Miss Ti Jean. Ok. Dakò. Dakò, dakò, dakò. Ok, èske lapolis te kontakte nou? Paske gen yon oditè ki di ke nou pa t disponib pou lapolis. E yo di ke m pa t disponib? Nan mèkredi, lè yo vin lakay mwen, nan maten, mwen t ale nan nevè, m te antre Club Secours. E ansanm avèk sè m nan. Epi nou desann kay yon matant mwen ki rete rue du Centre. Paske sè m nan ansent, nou t al pran medikaman pou li paske bebe a pa t anfòm. Lè yo rele l pou l vin lakay, donk yo potko di l kisa k gen, epi sè m nan monte, mwen menm, mwen ret tann medikaman pou li. Epi yon vandredi, m ale nan komisarya, m al fè deklarasyon, paske m tande yo fè plent kont mwen menm avèk lòt jenòm nan. Epi lè m rive m fin fè l, e komisè la di m ke y ap vini jodi a, m di m ap ret tann yo pou m ka pran l ansanm avè yo. Donk, m pa t si ke m te gen yon bagay, m pa t ap ret tann yo nan komisarya pou m te pale ansanm avèk yo. Ok, ok. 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 Non men nou abite nan zòn, nan zòn, se anba lavil nou abite? Wi, mwen abite Magloire Ambroise, Sisi abite bò ponp ki market la Providence lan. E l al rete. Lòt jenòm nan abite bò plas Kalbò. Ok, ok. Ok, donk kounye an, ki lòt swivi ki fèt aprè sa? Ou te pale avèk lapolis, ou reponn kesyon yo? Wi, mwen te pale avèk lapolis. Mwen t ale nan komisarya vandredi an. E se la tou mwen aprann ke timoun yo pa vivan ankò. Ok, ok. Ah, donk se nan moman sa ou okouran? Wi. Ok. Paske fanmi Sisi te la. Ok, ok. E ban mwen mande w, pa egzanp, aprè repetisyon an, lè yo fin desann, ou pa pale, ou pa rele yo, ou pa te eseye rele yo nan telefòn, pa egzanp? Wi, mwen eseye rele yo. Mwen panse ke se kouran ke yo pa gen, paske Nancy te di m, nan lendi swa, li pa t gen, telefòn li te dichaj. Epi m di, a, gendwa se kouran yo pa genyen, m ap pran nouvèl yo demen si Dye ve kanmenm. Men m te jis ret konfyan. Ok. Kiyès ki te fè Sébastien jwenn kontra avèk Miss Tizon, ou pa konnen? A, mwen pa konnen. Ou pa konnen si te gen lòt moun sou kontra a tou? Non. Ok. Ebyen dakò. Men mèsi anpil, Anaïka. E, Mesye Guerrier? Wi, wi. M ta renmen di yon bagay. M ap mande jistis pou Sébastien avèk Bibi, paske twòp jèn pèdi lavi yo mal. M ta renmen lajistis fè travay yo pou yo wè vrè krim nan. Mwen menm m la pou m patisipe nan nenpòt sa lajistis bezwen an pou m bay istwa tande a. Ok, dakò. Ebyen, mèsi anpil, Anaïka. Alo? Alo? Ok, donk se pa plas Bwaye, se plas Senpyè. Ki kote? Plas Senpyè. Ok, plas Senpyè, sa k te gen la, se la yo te depoze yo? Non, non, se pa sa, se Dèlma 31. Wi, se la, se la, se la yo te depoze yo. Ki kote? Plas Senpyè. Ay, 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 m pa fin konprann. Paske ou di Dèlma 31. Ah. Ok. Se mwen menm ki desann Dèlma 31. Ah, ok. Men deklarasyon sa, se Misty ki di l. Li di li, timoun yo monte nan machin avè yo, li te ba yo lib, li depoze yo plas Senpyè. Ah, sa vle di, li di m pa t ankenn gen rapò ansanm avèk yo. Ok, talè. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Pa egzanp, repetisyon t ap fèt ki kote? Le Villate. Le Villate. Ou te leve la tou? Ou te nan machin nan? Wi, m te nan machin nan. Ok. Donk, aprè sa, nou pran direksyon ki kote? Mwen desann Dèlma 31, mwen menm devan Kokoye. Ansanm avèk Misty Jean? Non, mwen desann pou kò m. Ah, ou desann pou kò w? Wi. M desann pou kò m, lòt dansè nan machin nan. Oh. Ok, lòt dansè lan. E konbyen moun ki te nan machin nan o total la? Nou 5. Nou 5, ou menm avèk lòt zanmi w nan desann? Wi. Dèlma 31. Wi, nou kite yo 3 nan machin nan. Ah, ou kite yo 3. E, Wi. Donk, Misty Jean? Wi. Avèk kiyès? Misty, Sébastien. Sébastien. Donk, y ale Petyonvil yo menm? Wi. Ah, ok. Donk, se Misty Jean ki di ke se plas Senpyè ke l te depoze yo. Daprè deklarasyon sè a nan komisarya a, wi, li di ke Misty Jean di, mwen menm avèk zanmi an, lòt zanmi m nan, nou pran moto devan Le Villate devan l, n al lakay nou, epi li menm li bay lòt timoun yo woulib. Men èske se sa l te ye? Senpyè. Èske se sa l te ye? Non, se pa sa l te ye. Men èske w okouran, èske w okouran e lapolis gen de moun li arete e ki kou li ap reponn kesyon dcpj? Non. Ok, donk sa vle di, Misty Jean di li, demwazèl la avèk tout Sébastien pran moto devan Le Villate? Ok. Mwen menm wi, mwen menm. Ah, ou menm ou pran. Mwen menm avèk lòt dansè a. Ok. Men poutan ou te desann. Poutan m te desann Dèlma 31 avè l, epi li monte Petyonvil avèk lòt dansè. Ok. Ki se Titi ak Sébastien. Ok. Donk sa vle di gen yon deklarasyon ki pa mache ansanm la. Wi. Sa vle di li di yon bagay, mwen e deklarasyon m nan pa menm avè l. Men sèl pwen komen ke nou genyen, li te monte Pifi avèk timoun yo. Ou te monte Petyonvil avèk yo. Lè l fin depoze w Dèlma 31. Lè w fin desann Dèlma 31. Egzakteman. Ok. Donk, sa vle di se te nou 5 lan ki te nan machin nan pandan tout pakou w lan? Wi. Ok. Sot Le Villate al Dèlma 31. Ok. Aprè Dèlma 31, vin rete Misty Jean avèk 2 lòt viktim yo. Ok. Ok. Dakò. Men, mesye, m ta renmen ke pou fanmi Nancy wè prèv lan ak aktè an pou yo ka wè kiyès li ye. Paske mwen menm, yo, ann di, yo pede ban m menas. Pandan ke y ap ensinye mwen konn yon bagay, anpil atik ap sòti sou non m, y ap di ke Anaïka konplis, oubyen m bay timoun yo, eksetera. Ok. Alòske ou pa t dènye moun ki te ansanm avèk yo? Mwen pa konn pakou timoun yo, epi timoun yo pi gran pase m. Ok, dakò. Men mèsi anpil. N ap kite lajistis li menm fè swivi dosye sa. Dayè, nou pral pale avèk komisè gouvènman toutalè sou dosye sa. Mèsi anpil, Anaïka. Dakò. Dakò. E jis avan nou pale ak komisè gouvènman ankò sou dosye sa pou ede n konprann krim sa, nou pral pale ak yon lòt pwòch yonn nan viktim yo, Nancy Dorléan, ki se pitit kouzen Hugues Brun. Hugues Brun se kòdonatè près ak relasyon piblik nan polis nasyonal la. Hugues Brun, ou pataje 2 foto ak nou e nou sote sou okazyon sa pou nou pèmèt ke w eksprime doulè w etan ke pwòch yonn nan viktim yo. Ou pwomèt pou w akonpanye fanmi an nan demach pou rive jwenn jistis e limyè fèt sou zak sa. Men dabò, Hugues, ki souvni ou genyen de Nancy, Nancy Dorléan ou di ki se pitit kouzen w e se yon dansez ki kanmenm te gen anpil avni nan domèn sa li t ap evolye. Donk ou aprann nouvèl la menm jan a nou tout. Èske ou gen de souvni de Nancy Dorléan? Mèsi Pierre Renel. Hugues Brun se mwatye. Artibonit. Alo? Alo, Brun? Yeah. Wi, wi, Hugues. E Hugues Brun. Alo? E mwatye Senmak, mwatye Laplèn. Ke ou, wi. Bon, dezole, hein, Hugues, nou te panse ou te kapab pale ak nou apati de sa ou ekri nou, e nou t ap chèche plis enfòmasyon pou n konnen, e timoun yo, e jisteman, w ap eseye retrase pou nou relasyon ke ou genyen avèk Nancy, ki se kanmenm ti kouzin ou, donk, e la, ou t ap retounen depi Senmak, hein, se petèt la fanmi sa a soti, timoun yo t ap viv an Plèn. Ann eseye pou yon dènye fwa, Hugues Brun, kesyon se ki souvni ou genyen de Nancy Dorléan? Vwala, e Nancy se pitit kouzen mwen, ki se Murat Dorléan, e ki ne an Plèn di Cul-de-sac, paske papa m orijinè de Lilavwa. E manman Nancy mouri lontan e se Murat ki leve pitit. E ki souvni m ta ka genyen, se paske se de timoun ki vin pa la swit, mwen grandi yo, men anfèt mwen pa antre nan vi yo. Paske se de jèn k ap fè dè zefò. Men jodi a kisa ki rive? E fè ke peyi a sese antere kadav, paske si m konprann, m pale avèk sè Nancy, m pale a manman Nancy, tout fanmi la m reyini avè yo nan wikenn nan pou ke pou nou konn sa n ap fè. Mwen menm kisa m fè, etan yon otorite k ap travay anndan lapolis la, imaj kò kalsine a se mwen k te genyen l, se mwen k voye l ba IG Leconte pou ke dosye sa trete kòrèkteman, pwòpreman. Paske mwen menm m ap rete kanpe, m ap swiv dosye a de prè, kote pou m mete dwèt mwen m ap mete l. Paske on petite famille, on moun ki leve pitit li san manman, paske jodi a Mura se ren li mare, paske pitit li soti li pa rantre, epi n ap tande yon bann koub, swa Misty Jean, qui que ce soit. Lesansyèl, ankèt sa fèt konvenableman, kòrèkteman. Mwen menm maten an, m pral rankontre le directeur de la DCPJ avec les membres de ma famille pou ke ankèt la demare. L'action publique est déjà en mouvement. Il faut que la vérité soti nan dosye Nancy Dorléan, paske mwen menm, E Murat se kouzen m e se papa m ki batize e papa e Nancy. Se pou sela, etan ke e kouzin de san mwen, m ap fè le maximum pou ke dosye sa ale jouskobou. Vwala, n ap kite w ale piske w ankò sou chòk. Mèsi paske w kanmenm te aksepte temwanye avèk nou sou sa w konnen de sa k pase a sou Nancy an patikilye, yon jèn plen davni nan fanmi sa ki disparèt e nan moman n ap pale la, tout fanmi an sou chòk e se rèl, manman mare senti. Donk fanmi an ki ap reklame jistis e fòk limyè fèt sou krim sa pou ke sosyete a konnen kisa ki te pase egzakteman. Donk se yon krim chokan, imaj yo Guerrier, 2 jèn ki te soti ale an repetisyon, di yo pote yo disparèt jiskaske yo pral jwenn kadav yo, kadav tou lè 2 kankannen. Wi. Vwala, donk nou espere ke lajistis ap kontinye fè travay li. Nou pral pale ak komisè gouvènman Kwadèboukè a, Maxime Augustin, sou 2 sijè sa yo. Dayè, nou poko pale de lòt dram nan, men komisè a ou an dirèk ak nou. N ap kòmanse avèk dram 2 jèn sa yo. Kisa deja lajistis genyen? Bon, premyèman, mwen salye ou, Dieuseul, m salye Pierre Renel e tout oditè, oditris ki ap koute nou maten an la. Efektivman, pandan semèn nan ou wikenn nan, donk genyen dè evenman anfèt ki touche nou e anpil fanmi, zanmi gen dlo nan zye yo e nou menm nou di tout fanmi, zanmi sa yo toutes nos condoléances. E an se ki a trè avèk sitiyasyon ou di mwen se 2 jèn sa yo ke yo retwouve kalsine e a Tabar. E yn fwa ke nou te retwouve yo, donk lajistis e lapolis yo menm yo te sur les lieux e kòm sa yo te fè travay ke yo te sipoze fè. Men m ap di w ke pandan ke dcpj li menm li ap ankete e li deja genyen la délégation de pouvoir du parquet de la Croix-des-Bouquets pou l kontinye ankèt la. E sesi e nous autres au parquet de la Croix-des-Bouquets nou gentan genyen inisyativ ki fèt kote gen des invitations ki lanse avèk des personnages ke non yo site nan kad dosye sa pou ke yo vin reponn kesyon lajistis pou ke ankèt la li kontinye e konsa pou nou wè kòman nou kapab bay jistis avèk 2 jèn sa yo ki pèdi lavi yo avèk fanmi zanmi yo. Sa vle di jiska prezan poko gen arestasyon men gen envitasyon ki lanse, gon rezon ki fè ke w pa bay idantite? Wi, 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 nou gen envitasyon paske lòske gen yon krim ki fèt parèy e yon sitiyasyon pa pase, donk gen de sitiyasyon, gen de fwa ou oblije amne yon moun, men gen de fwa ou oblije envite moun. Donk ou wè gen de non ki site la. E m ap tande radyo a trè klè, e nan tout e pwosè vèbal ki fèt de non ki site, ebyen nou jije nesesè ke tout moun sa yo ke non yo site, donk il falè ke moun sa yo nou retwouve yo e pou yo ka ba nou vrè vèsyon dè fè de sitiyasyon sa ki te rive a. Donk envitasyon li lanse, sè si ke nan semèn nan la, mèkredi o pli ta, Donk tout moun pou nou tande, donk n ap tande yo epi pou ke n ap kontinye avèk ankèt la. Donk nou ta pa renmen nou nan Radyo Karayib gen vèsyon Misty Jean e egalman yon pwòch Sébastien e piske n gen lòt fanmi an bon petèt si yo deside yo kapab toujou kontakte Radyo Karayib pou n kapab omwen genyen vèsyon pa yo pandan n ap kite lajistis li menm fè travay li. Lòt dosye an komisè se pwofesè inivèsite egalman yon kad nan brh n ap pale de mesye Bellamy ki mouri lakay li samdi ak tout madanm ni e nou aprann ta gen yon twazyèm moun ki mouri tou nan menm ensidan sa a. Kisa enfòmasyon yo ye? Guerrier, donk se yon bagay ki di. Donk imajine w ke Nòv, Norvela Bellamy, se pa nenpòt yon moun, se yon kad, se yon nèg ki pase plis de 20 tan ap travay a la brh, ki pase tout tan li kote ke li etidye aletranje etan, plis de 30 an, e li vin nan peyi li, e sa montre ke li bay yon egzanp avèk tout moun ki nan peyi etranje, donk ki kapab vin antre nan peyi a pou kontinye pou kab ede peyi l. Donk samdi, donk lachman yo asasine misye, madanm ni, e une autre personne. Alò sa li dur, men sepandan ke nous autres amis, nou te prezan sur les lieux e une fwa ke nou rive, nou te fè apèl avèk le komisè Lafontant e kòm sa li te gentan nan wout e li vini avèk jij de pè. Ebyen sèt ensi ke nou pwosede ansanm nan konsta de meurtre sa, asasina sa ki fèt la. Mentnan sa li te di, c'était un gros coup. De trè to dan la matinée, mwen lese entwisyon mwen gide mwen, paske nan rankont ke Norvula t ap fè lakay li, ki te gen anviwon 8 moun, li menm fè 8, se 7 moun akonpaye l, li menm fè 8, e gen majorite de moun sa yo ke mwen konnen, ke mwen kotwaye ansanm avèk yo. Paske Nòv nou gen labitid de travaye ansanm. Ebyen, entwisyon m pouse m, lide m di m rele youn nan moun sa yo. Mwen rele l, efektivman mwen jwenn li, e mwen pale ansanm avèk li. E misye te gen yon vwa tranblant. Mwen eseye itilize dè tak ke mwen konvenk li pou m rankontre ansanm avèk li. E de la etan, mwen pran yon randevou avèk li a Eagle Market, nan Dèlma 83. Men, avan ke mwen deplase, donk, j'ai tenté de retrouver le commissaire Lafontant, men j'ai pas eu. E mwen rele la dcpj, nou òganize yon operasyon, nou di au moment opportun, s'il le faut, pou nou kab apreyande, paske mesye sa yo te prezan nan reyinyon an, e sitiyasyon ki te pase a montre ke te gen yon lit, t ap batay, jiskaske yo tiye Norvila e madanm ni. Ebyen, efektivman, mwen rankontre misye. E pandan ke m ap pale avèk li, li fè m konnen ke gen yon lòt zanmi ki te nan reyinyon an tou, ke mwen konnen bèl e byen, li di Jov, enben Jov ap vini tou. Donk mwen pale avèk li, mwen ganye di tan kote ke pou Jov ka vini. Ebyen, c'était ainsi, lè Jov vini, m pale avèk yo, e pawòl yo pa t klè, e sa ke y ap di pa rapò avèk l'aventure même de sèn sa, sèn de krim nan, nou wè ke bagay yo, yo pa klè. E c'est ainsi ke mwen entime lòd, paske mwen k t ap mennen operasyon an, avèk la dcpj, pou ke yo pwosede ak arestasyon yo, pou ke ankèt nou li kontinye. Men de la etan gen dè non ki site. Et je dois vous assurer que nou p ap bese lè bra, et je vais travailler de concert en commun accord avec le commissaire Lafontant sur ce dossier, parce que j'en ai des éléments e pou ke nou kapab mete men o kolè de tout moun ki patisipe nan krim sa a. E se sa k fè ke wè le commissaire Lafontant li mete yon interdiction de départ e kont dèyè do Emmanuel Leguin Elguin, ki se te yon moun, e enfòmasyon nou te genyen, li te gen zam nan men l, li te tire tou sa, enfòmasyon ke nou te genyen. E gen d'autres personnages aussi ke nou ap rechèche. Gen des mandats ki lanse, e j'assume et j'assure avèk tout moun ke Norvela, madanm ni, ke ki te chè pou yo menm, ke pou nou fè ke yo retwouve jistis. Alò, osi rapid nou gentan retwouve 2 moun ki te patisipe nan rankont sa, nou dilijante nou pou ke nou kapab retwouve otan de pèsòn ki patisipe nan krim sa. Se pa paske c'est le cas de Norvela, c'est le cas de tout sitwayen ki sa te kab rive li, men mwen te retwouve des enfòmasyon, ebyen mwen itilize enfòmasyon ke mwen genyen yo a tan, vu de célérité ki te genyen, mwen te oblije aji an deyò menm de jiridiksyon mwen, paske se a Pòtoprens, se mwen ki dirije operasyon an, byen ke mwen te antre an pourparlers avèk le commissaire Lafontant, ebyen pou nou wè kòman pou ke mwen menm an premyè lye pou m bay tèt mwen jistis, an segon lye tout lòt moun ke Norvela e madanm ni ke yo te chè pou yo menm pou yo kapab jwenn jistis. Kèk presizyon, komisè, konbyen moun ki mouri nan kay la? Pratikman genyen 3 moun ki mouri, genyen yon jenòm ki te nan rankont lan tou, ke nou retwouve devan baryè lan, donk misye daprè polis syantifik yo, donk misye pran bal la anndan, e transpò lanmò a pote l devan baryè lan, epi li tonbe devan baryè la. E le jenòm, efektivman, Mwen te gen, m te vin deplase pandan ke y ap fè prelèvman tou. Donk, mwen genyen pou mwen retwouve maten an la, m ap nan dcpj e ke pwosè vèbal jij de pè an gen tout enfòmasyon sa yo ke m pral genyen pou n kab kontinye ankèt. Sèvant, te gon sèvant nan kay la, e kote li, e n konnen tou te gon timoun tou, èske nou genyen kontwòl timoun sa koulye a? Antanke responsab, mwen menm mwen de konsè avèk komisè Lafontant, nou te pale avèk yon frè Norvela ki de Kanada etan, li te di nou pou nou te konfye timoun nan avèk yon moun. E pa la swit nou te vin gen yon nyès Norvela ki vin vini. Donk mwen menm mwen di ke il est préférable ke timoun sa nou konfye l avèk nyès la paske nou pa t kab kite l nan kay la. E nou te rasire nou ke le juge de paix e lapolis te akonpanye yo ale nan kay kote nyès lan ye, verifye kòman kay lan ye pou ke nou te kapab pwovizwaman bay nyès lan gad timoun nan ki se Sebastien, se Norve Sebastien Bellamy. Nou te ap fè apoze sele sou otèl la. Nou kite gadyen, te gen yon gadyen epi 3 sèvant. Donk yo rete Se yon otèl? Kote rankont la t ap fèt? Wi, se yon otèl epi misye abite nan otèl la. Donk nou apoze sele e nou rasire nou ke gen nou gen yon konpayi de sekirite ke nou mete pou kapab siveye, pou evite dè jan mal entansyone vini rantre nan espas la. Dakò. Komisè, enfòmasyon w genyen, antouka, moun yo, yo, èske se pandan rankont la ap fèt, paske se sa enfòmasyon ap sikile, kòmsi deblozay pete ant moun ki te nan rankont lan, oubyen se aprè rankont lan atak la fèt? Enfòmasyon ke m genyen lè m pale avèk 2 mesye ki te la yo, ke nou pwosede arestasyon yo, yo fè n konnen ke se te yo 7 plis Norvil a fè 8, se pandan rankont lan, epi gen youn nan mesye yo ki se Emmanuel Elgnan ki rale yon revòlvè epi li mete nan tèt youn ladan yo. Se sa ke yo ban mwen pou enfòmasyon. Men se pandan rankont lan. Men nou menm avèk zye nou e jan nou wè sèn nan li ye an, nou wè tab kraze, entwisyon nou ou entèlijans nou fè n konnen ke te gen yon lit. Paske n'oublie pas ke nou wè ke gen yon lyezon kote ke nan tèt Norvela, donk li pran yon kout kouto. Donk sa vle di ke te gen yon lit, te gen yon batay anndan an, paske tout bagay gaye, tab kraze, tou sa. E se sa k fè ke nou pi plis, paske n ap lese le swen avèk lajistis e lapolis pou ke nou pa antrave ankèt e ke y ap mennen nan sitiyasyon sa. E sitwayen sa a ke m wè komisè gouvènman Pòtoprens lan deja mete entèdiksyon depa pou li e lanse yon manda damne, Emmanuel Elgin ou Elgin, èske efektivman li ta yon ajan sekirite nan brh? Wi, alò misye se yon, alò se yon ansyen ajan de sekirite nan brh. Donk nan inisyativ ke Norvela li fè, donk se yon pati politik an èb ke li l ap monte. Donk l ap rankontre a tout moun. Donk gen moun ki vin avèk lòt moun e de vrè e bon lidè ki kapab pèmèt ke li ateri avèk objektif sa. Enben se te nan optik sa. Donk se te yon rankont politik. Kote ke yo t ap konsète. Epi nan rankont politik sa a, men il semblerait que Elgin an et autres yo vini avèk une destination même de prendre la vie ou de se laisser et emporter sa vie à trépas. Nou poko odisyone 2 mesye yo w ap pale ki te nan rankont lan. Mwen menm, mwen gen yon seyans dodisyon ke mwen fè avèk yo. Avan menm ke m te otorize pou yo te pwosede ak arestasyon yo. Men dcpj li menm, li gen odisyon pa l ke li ap fè tou, e ke mwen menm mwen gen pou m antre an pou pale e konsète avèk la dcpj, e yo gen de rapò ke y ap ban mwen, e konsa ke nouzòt pou nou kab detèmine e konnen kòman ke n ap kontinye avèk pwosesis lan e pa rapò avèk dèzotre non ke nou detni pou ke nou kontinye e eseye mete men nan kolè tout moun ki patisipe nan krim odye sa a. Piske se te yon rankont politik, èske se pa de moun koni ki te prezan nan rankont sa a, apa Emmanuel L. Jean an? Wi, mwen di w sa, majorite moun ki te la, mwen menm mwen konnen yo. E mwen di l haut et fort, je les connais, et c'est fort de cela que je disais à mon collègue, à savoir commissaire Lafontant, ankèt sa a, donk mwen vle mennen l ansanm avèk li. Paske gen des pistes que il serait mieux que mwen menm mwen ba li li, gen de kote s'il le faut pou li kouvri mwen, l ap kouvri m. Donk n ap travay de concert pou ke nou fè ke fanmi Norvula Bellamy jwenn jistis. Mèsi anpil. Non men o total se 5 moun ki arete ou 2? Wi, non, nou genyen 5 moun ki arete. Paske zanmi, a savwa de Miguel Saint Louis, ke m te pale an telefòn avèk li, lè l te vini, li te akonpanye de yon dam. E Jove, ke Miguel te di vin nan rankont lan tou, li te akonpaye de yon frè l. E pa la swit, e sur la cour de makèt la, Eagle Market, te gen yon jenòm ki te a distans ke les agents de la DCPJ te remake misye a distans, kote ki te gen yon kontwòl ke l ap bay, l ap fè foto, l ap fè tou sa. Pa la swit yo di m sa, mwen di ke metrize misye. Lè yo te fouye misye nan sak li, yo te wè ke te gen yon kagoul. Bon, m te entime lòd paske teknikman, lè w rive sou, w ap fè operasyon konsa, gen de moun ke ou retwouve, ou oblije metrize yo, ou oblije pote atansyon avèk yo. Men pa la swit, arive a la DCPJ, nou odisyone tout moun e nou kab di ke nou arive genyen an gadavi 2 mesye ki te nan rankont lan sèlman, a savwa Miguel Saint Louis e Jove Beyon. Lèzotre pèsòn ki te akonpaye ni Jove Saint Louis ni Miguel, ebyen nou voye yo ale, men yo rete a la dispozisyon de la DCPJ e la jistis e o moman opòten si nou bezwen yo pou ke yo ka prezante. Men se de moun ki pa t prezan nan reyinyon an, se de moun ki pa patisipe nan ba aktif politik lan. Donk yo te jis akonpaye mesye yo pou yon sòt de ranfò. Donk nou pa kapab prive yo de libète yo yo menm. Dakò. Mèsi anpil. Augustin. Donc, c'est un plaisir pour moi. Dakò. Vwala, an dirèk ak nou, komisè Maxime Augustin, komisè gouvènman Kwadèboukè a. Fòk nou di se yon ankèt ki ap mennen de konsè, pakè Pòtoprens, pakè Kwadèboukè, ki yo tout enplike yo nan dosye sa.